E m ap mande nou tou, toujou kontinye pataje live la. E nou te genyen pou nou resevwa doktè Clermont, Miliane Clermont, ki se depite an chaj lopital Sen Bonifas. Èske mwen di tit lan trè byen? Èske se tit lan sa? Wi, mwen gen sa nan tit la, men m plis kwè se direktè adjwen. Direktè adjwen. Mèsi. Bon, m panse w ap kapab padone m kanmenm pou ti erè sa. Doktè Miliane, kite m di w bonswa. E mwen byen kontan ke ou te reponn pou w patisipe sou Alo Fondèblan. E m ap di w tou, m ap prezante tout eskiz mwen, e paske nan orè ke nou te genyen an, nou yon ti jan depase lè an. Donk, m panse ke w ap kapab fè nou favè sa a pou w padone nou, paske nou te gen de ti kesyon ke fòk nou te pale avèk enspektè an. E bon, mentnan se tou pa w lan. M espere ke w padone m. Bonswa e byenveni. Pale nou en pe de ou menm, pou moun Fondèblan ki aletranje, ki branche la, e pou petèt lòt moun ki pa fin konnen tout enfòmasyon de ou menm, e fè yon ti prezantasyon de ou menm, silvouplè. Wi, bonswa tout jan. Bonswa tout moun Fondèblan ki ap viv aletranje. Se yon plezi pou mwen avèk nou. Non pa mwen se Marie Miliane Clermont. Mwen fèt nan yon seksyon kominal nan komin Aken ki rele Boulye. Mwen fè tout etid primè mwen Okay. Mwen fè lekòl enfimyè Okay tou. Aprè sa, mwen vin travay Fondèblan an 1995, kote m te pase 5 an. Aprè 5 an, mwen ale nan fakilte medsin, mwen pase 6 an. Epi, depi 2006, mwen retounen m ap travay Fondèblan. Dabò, m te travay kòm doktè k ap konsilte moun, sa yo rele klinisyen. Aprè sa, mwen vin travay nan sante kominotè kòm responsab de pwogram. Epi, an 2010, mwen te vin deputy director, jan yo di an anglè a, ki se direktè adjwen an Ayiti. Depi lò, mwen toujou nan pòs sa, men mwen sitou okipe m de aktivite kominotè, an plis de travay lopital e de travay de sipèvizyon nan lopital, men mwen sitou okipe m de aktivite kominotè. Se yon plezi pou mwen avèk nou, pou mwen pataje eksperyans mwen gen nan Fondèblan. Dakò, dakò, trè byen. E, bon, kijan w twouve Fondèblan, ki, pa rapò a eksperyans ke w fè nan Fondèblan, e ki petèt youn nan bagay ke w pi renmen de Fondèblan, e osi petèt youn nan bagay ke w panse ki pa tèlman fè w plezi tou de Fondèblan? Bon, kijan m ka di m twouve Fondèblan, se yon bon kominote, se yon bèl kominote. E si tout kote w pase an Ayiti, ou wè kòman peyi a fè bak, mwen, paske mwen Fondèblan depi an 95, mwen wè omwen sa se yon zòn ou kapab di ou santi ki ap bouje, ou santi ki ap avanse diran les 20 dernières années. E sesi se nan tout sans, ke se nan ekstansyon ke lopital la fè, ke se nan ekstansyon ke kominote a fè avèk anpil batiman ke nou wè, ki vin nouvèl e ke moun yo aranje yo ekonomikman, de mèm ke nan fason de panse jèn yo. Paske youn nan bagay mwen renmen di, lè mwen fèk vini Fondèblan kòm enfimyè, kòmsi se te toujou yon enkyetid oubyen m te kapab di yon kiryozite pou mwen, pou mwen pale avèk jèn ti medam yo, pou mwen mande yo kisa yo ta renmen aprann. Alepòk, te sèlman gen sant menaje a. E oubyen yo te di w yo pral nan sant lan, oubyen yo di w lè yo rive nan yon klas, yo prale fè, chache yon lekòl pou yo fè. Men mentnan, kounye a, nou genyen ki medsen, nou genyen ki jestyonè, nou genyen ki al nan agwonomi, genyen ki menm vle etidye diplomasi, nou genyen ki ale nan dantis. pou mwen, se yon trè grand evolisyon du pwen de vi resous imèn. E pou mwen, sa se byen. Mwen, alò, m te ka di du pwen de vi anviwònmantal, mwen renmen Fondèblan, pa egzanp, gen plizyè siklòn ki pase pandan tan mwen Fondèblan, men Fondèblan, se yon zòn ou kapab di ki un peu pwoteje, pa janm santi fòs siklòn yo, menm jan avèk kèk lòt kote. Sa mwen ka vin di ke mwen pa twò renmen, lè mwen te fèk vin Fondèblan, se te yon zòn ki te gen yon bèl kouvèti vejetal. Te gen anpil pyebwa, lapli te konn tonbe souvan, m te menm konn wè kafe. Men kounye a, ou prèske pa wè yo ankò. Paske tèlman zòn nan vin debwaze, se kòmsi m gen lenpresyon jenerasyon moun ki te konn enpòtans pyebwa yo, ki te vle travay pou kenbe kouvèti vejetal sa, e kòmsi moun sa yo pa ka travay ankò, sa ki vin dèyè yo se kraze y ap kraze. M panse sa se petèt youn nan pwen de feblès ki kapab montre ke nou konbat. Apa sa, si gen yon bagay ke mwen pa ta twò fin renmen, gen kèk ladan yo ki renmen fè de kòmantè, ki di moun se moun deyò ke yo ye. Ò, tout moun se Ayisyen. Tout moun se moun, nou sou latè. Nou tout nou inivèsèl. Yeah, exactement. Apa sa, se yon bèl kominote, moun yo trè senpatik, moun yo vrèman apresye moun, se a felisite. Bon, m panse ke de 95 a nos jours, sa fè 25 ans. Ben, m panse ke kounya la, petèt, e m pa konnen si doktè Clermont ap fache si m ta di doktè Clermont sanse moun Fondèblan, paske aprè 25 an, ou gon bon pakou, anpil tan nan Fondèblan. Donk, afè de moun deyò, m pa kwè se ta yon choz petèt ki ta kapab, bon, pa fè w byen ditou, paske pou mwen menm, m panse ke aprè 25 an la, ou kapab plis moun Fondèblan pase m, paske ou gen 25 an Fondèblan, m gen 25 an deyò mwen menm. Vwala, ou jis deplase epi w ban m plas ou a. Wè, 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 wè. Donk, Tankou m te ka di m Fondèblan alèz osi byen ke lè m te lakay mwen, pou m pa di m plis alèz ke lakay mwen. Paske mwen pase tout tan sa nan vilaj kote m fèt. Sa vle di, santi m se yon manm kominote a pa antyè. Bon, se konsa, se konsa l ta sipoze ye. E, bon, alò, nou konnen deja, ann avanse, nou konnen deja sitou kòman bagay yo ap evolye dans le monde avèk covid 19 lan, avèk kowonaviris, e nou konnen, bon, se yon bagay mentnan la kounye a k ap pwopaje anpil nan Fondèblan, e patou, tou, patou osi ann Ayiti. E bon, an nou rantre, e kòmanse rantre, kòman lopital lan ye nan moman sa, ki travay lopital la ap fè pou l toujou sansibilize moun? M konnen a sèten pwen, Sen Bonifas te an chaj anpil, anpil, anpil travay nan sansibilize moun kont kowonaviris lan. E kijan sa ap evolye? Bon, ofèt, m kapab di nou kontinye travay nòmalman, paske nou se youn nan ra lopital ki pa chanje twòp nan fason ke nou bay sèvis. E chanjman ke nou fè, se jis pou fasilite lè choz, pou pwoteje ke se pasyan yo, ke se pèsonèl ki nan lopital. M kapab di se chanjman sa. Kèlkeswa moun ki vini, pou kèlkeswa rezon an, nou resevwa yo. E ke nou genyen tout lòt sèvis nou yo, tankou medsin entèn, matènite, ijans, sant reyabilitasyon, sante kominotè. Chak moun kontinye ap travay nan sfè pa yo. Se kòmsi kovid lan li vini yon sèvis adisyonèl. Li vin yon sèvis adisyonèl e ke li kontinye mache. E nou, sètèn fwa nou gen plis ke lòt, nou konn gen 4, 5 malad, men pou le moman kounye a, m panse ke nou gen 18 malad. E ke nou ap goumen, nou ap avanse, n ap bay swen an nan nivo ke nou kapab bay, paske nou pa kapab bay tous les niveaux de soins en ce qui a trait à COVID. Men èske, pa egzanp, mèsi anpil tou ke pou enfòmasyon ke w ap ba nou. E m panse youn nan bagay ki enpòtan, sitou moun ki aletranje, yo gen anpil, anpil enkyetid lè ke n ap tande kijan bagay ap ye ann Ayiti an, e dèfwa tou nou konn gen mank denfòmasyon, e sa konn pa fè nou byen. Men m panse ke la, anpil moun Fondèblan, y ap jwenn yon seri de enfòmasyon. Pa egzanp, pou di nou, ou gen, mentnan ou gen 18 malad. Depi, m ta di w, peryòd lan kòmanse, èske, pa egzanp, ou kapab di plizoumwen an total, de premye ka ke w te resevwa jiska mentnan, petèt konbyen total, menm lè chif lan pa egzak, konbyen total nou panse ke pasyan kovid 19 ke lopital Sen Bonifas resevwa deja? Bon, li yon jan difisil pou nou di w konbyen ka ke nou resevwa. Pou ki rezon? Se paske gen anpil ka ki asenptomatik. Laplipa di tan, moun yo vini e ke yo gen dwa asenptomatik, ou pa janm konnen ki lè yo pozitif ak ki lè yo pa pozitif, dotan plis ke nou pa kapab fè tès e ke se sèlman Laboratwa Nasyonal ki gen dwa fè tès. Men, m ka di w ke gen antre 40 e 50 moun deja, nou kapab di ke nou sispèk ki te genyen kovid, ki pase nan lopital. Sa se moun nou panse ki genyen kovid, gen ladan yo ki vini, ki gen rezilta ki pozitif, gen prè d'une kenzèn ki gen rezilta yo ki ankò an kou, ke Laboratwa Nasyonal pako ban nou, men m ta di nou gon karantèn, antre 40 e 50 pasyan ki pase deja, ki nou kapab di ki sispè de kovid. Pa kont, nou pa kapab di ke moun sa yo se moun Fondèblan ke yo ye. Tout moun yo pa moun Fondèblan, nou gen trè pe ki se moun Fondèblan ki pase nan sant kovid la. Ok. Men èske, bon, nou kapab di tou, èske nou kapab di ke wi, kowona li prezan nan popilasyon Fondèblan an, e petèt li gen dwa, chif lan gen dwa minim, men nou konnen tou, depi genyen, m ta di w gen pwopagasyon kominotè k ap fèt, e ou ka leve yon jou la, ou tande gen 50, gen 100, gen 200, oubyen, bon. Kanmenm, men èske nou kapab di wi ke evidans yo la, ke kowonaviris lan li menm li prezan aktyèlman Fondèblan? Sa se si ke nou genyen de moun ki nan kominote an ki genyen, swa ki sispè, swa ki genyen de tès ki pozitif, ki trè pe, men gen plis moun ki ta sipoze sispè. Paske an Ayiti moun yo pa vle tande pale de kowona. Se kòmsi moun yo yo gen yon sòt de konplèks pa rapò a kowona, se kòmsi m ta di w se yon bagay ki avilisan, si moun nan gen kowona, se kòmsi yo santi yo repwoche yo, si w ta pale yo de kowona. Pa kont, gen yon kesyon lafyèv, kò fè mal, tèt fè mal, gen anpil moun ki genyen ki pa ale lopital. Ce qui est normal, paske menm ou menm kote w ye a, mwen panse se moun ki pi grav yo ki ale lopital. Lòt moun yo rete lakay yo, yo pa ale lopital, pa kont yo kapab rele epi yo fè yon tès pou yo. Ce qui n'est pas le cas pou nou menm. Ou pa ka annik rele konsa, ou di w santi w gen siy avèk sentòm, oubyen w te di w te an kontak avèk yon moun ki sispè, vin fè tès pou yo. Men gen plizyè moun ki nan kominote a ki gen fyèv, ki genyen kò fè mal, tèt fè mal, epi yon lòt sentòm ki trè frekan, se ke yo pa ka pran odè epi yo pa ka pran gou manje. Le pli souvan, se lè yo fini. Se lè kòmsi m ta di yo pa gen siy avèk sentòm ankò, y ap di w, a, m te gen tèl bagay, wi, men pandan ke yo te genyen l lan, yo pa di w. Se sa ki vin fè ke li yon jan difisil pou kapab di, pou le moman aktyèl, ki pousantaj nan popilasyon an ou kapab di ki te genyen siy avèk sentòm sa. E, ben, trè, trè byen. E, youn nan estrateji entènasyonal kont kowonaviris, ke m ta di w ke yo itilize patou, se premyèman, yon fwa ke ou idantifye yon moun ki teste pozitif, lòt etap, pwochèn etap lan se trakaj, kote ou trake moun ki, lòt moun ki te an kontak avèk moun sa a, e moun sa yo tou, E yon fwa ke ou jwenn ki moun yo ye, e yo mete yo an izolman. Èske w ap travay avèk, m ta di w, lòt pati nan kominote an, pa egzanp, otorite yo, oubyen èske gen yon network, kòmsi m ta di w, ki prezan pou sa, kiyès ki an chaj pou travay sa fèt, èske, ou dimwens, èske travay sa se pa yon travay k ap fèt pou moman sa? Ofèt, nou menm tou an Ayiti, nou te vle fè menm estrateji. E nou menm Fondèblan, m panse se youn nan zòn kote ki te gen plis opòtinite pou nou ta swiv estrateji sa. Paske nan tout aktivite kominotè ke nou t ap fè, nou te fè dè seyans de sansibilizasyon, nou fè dè reyinyon avèk sèten lidè, epi pou nou te ka mande yo pou yo ede nou sansibilize popilasyon an, anplis de machin son nou genyen ki ap pase, anplis de reyinyon nou te konn fè ann atandan ke nou te kapab reyini. Men, nan fen mwa de mas, nou te genyen yon bèl atelye kote ki te genyen de responsab dòganizasyon de baz, ki te genyen de lidè kominotè, depi Sen Bonifas, kote nou te soti avèk lide pou ke estrateji sa a, nou fè l, se ta moun nou idantifye ki malad yo, chèche kontak yo, chèche retrase avèk ki moun ke yo te gen kontak. Mentnan, pou nou kapab izole moun ki malad lan. Anplis de sa, pou nou mande fanmi lan rete an karantèn. Epi, lè sa a, pou nou te kapab genyen yon meyè kontwòl. Se pou rezon sa ki fè nou te vini avèk inisyativ pou nou fè de selil lokal. Nan chak lokalite, nou genyen prè de 40 selil ki nan chak lokalite yo, ki gen ladan yo yon ajan de sante, ki genyen yon eli lokal, li gen dwa yon manm kazèk oubyen yon azèk ki ladan l, epi ki genyen de lidè, li gen dwa se yon direktè lekòl, li gen dwa se yon manm òganizasyon, se yon moun ki abitye fè sèvis kominotè. Mentnan, travay moun sa yo, se ta, dans un premier temps, ede nan sansibilizasyon. Dans un second temps, se ede nou jwenn enfòmasyon sou moun ki ta prezante siy avèk sentòm pou kowonaviris, ideyalman pou nou te kapab teste yo, pou nou konnen èske yo gen COVID-19 efektivman. Lè nou ta gen rezilta tès lan, pou nou te kapab mande yo rete lakay yo, men kòm ou konnen l, jan kondisyon kay yo ye Fondèblan, majorite moun pa t ap ka respekte prensip pou yo fè izolman lakay. Paske omwen fò moun nan gen yon chanm pou kont li, fò moun nan gen posibilite pou l respekte distans, 5 pa distans lan avèk tout moun ki nan kay lan, de bagay konsa. Bon. Lidè yo te di yo twouve ke se yon bagay ki ekstrèmeman difisil pou yo ta respekte. Konsa, yo te mande èske gen yon lòt bagay nou ka fè. Bon, sa nou te di se èske gen de edifis piblik, pa egzanp, se kapab yon lekòl, se kapab yon legliz, kote moun ki pa ka respekte izolman lakay li, nou te kapab mete yo nan espas sa, Mwayennan selil kominotè la, ADF, avèk Sen Boniface ap bay moun sa yon ankadreman pou kapab rete la pou anpeche ke genyen twòp moun ki kontamine avèk COVID. Men apati de estrikti sa yo, nou gen yon selil santral ki genyen yon reprezantan Sen Boniface, yon reprezantan oubyen de reprezantan ADF, kazèk la, enspektè de polis lan avèk agwonòm Mascary, ki se yon lidè kominotè. Bon, ofèt, sanse sa, se te yon bèl plan ki vin genyen, ki jan m ta ka di w, eleman primòdyal la ke nou pa kapab fè, selil yo byen fonksyone, yo trè dakò, yo trè motive pou yo travay. Sepandan, lefèt ke nou vin gen limit nan kesyon tès lan, sa vin fè ke nou pa kapab mete l an aksyon jan nou ta vle a. Paske li yon ti jan delika pou mete yon moun ou pa konnen si l gen kovid pou al mete l menm kote avèk yon lòt moun inikman paske yo gen menm siy avèk sentòm. Dotan plis ke nou COVID lan pou kont pa l, li pa genyen de siy e sentòm ki pwòp a li menm. Sa vin mete nou dan lanbara, vin jwenn tan Ministè Sante Piblik ta pran pou li fè tès lan. Rezilta a, lè pou yo ban nou, nou gen de rezilta ki fè 9 a 10 jou yo pako janm ban nou yo. Lè sa a, ou prèske pa bezwen izole moun nan ankò. Paske se nan 2 premyè semèn yo ou bezwen fè izolman. Vwala ke ou konn fè 2 semèn ou pa jwenn rezilta tès. Sa a se yon premye andikap. Yon dezyèm andikap se ke petèt ke se erezman, moun yo se sitou fòm minè ke yo genyen. Lè yo sitou genyen fòm minè lan, yo pa vini lopital. Byen ke nou gen moun ki ap fè siveyans, yo vin trè pa vle vini lopital, se vre, nou genyen selil yo ki ap anrejistre enfòmasyon pou di nou konbyen moun ki yo konnen ki gen fyèv, ki genyen kò fè mal lan, men moun yo pa vle al lopital pou yo fè tès. Sa vin fè ke ou vin pa ka mete estrateji sa ke nou te genyen an pran, ki ta pèmèt ke nou limite oubyen sikonskri enfeksyon an nan zòn pa nou. Dakò. Men èske, pa egzanp, plan an tou e nan estrateji an, lè ke nou ta pral mete moun sa yo ki ta sipoze an izolman, èske nou t ap osi responsab e pou nou nouri moun sa yo? Èske kote ki valè, èske n fè evalyasyon pou n konnen ki valè staff ke nou ta sipoze gen disponib e nouriti tou pou n kapab kenbe moun sa yo pou nou ba yo manje, ba yo swen, tou sa? Anfèt, se pa t yon lòt ti lopital nou t ap fè. Moun nou t ap kite nan izolman sa yo, se moun ki ka fè tout aktivite yo pou kont yo. Dakò. Sèl pwoblèm ke yo ta genyen, se ke nou vle pwoteje rès moun ki lakay yo pou yo pa kontamine rès moun ki lakay yo, paske yo pa t ap gen mwayen pou yo gen yon chanm pou kont yo nan kay. Ok. Se moun ki stab, se moun ki ka fin konsilte, yo wè ke yo pa genyen okenn maladi oubyen yo pa gen okenn sentom ki ta mete vi yo an danje, lè sa a, yo ta prale nan espas piblik sa a. Mentnan, moun ki nan selil yo, se de moun travay ke yo t ap gen pou yo fè, se sitou yon travay de kowòdinasyon. Pou asire yo ke sa yo bezwen kòm esansyèl yo t ap la. Nou pa te pwomèt moun yo ke nou t ap ba yo manje, paske se nan lokalite lakay moun nan l t ap ye. Fanmi moun nan te ka toujou pote manje pou li, byenke ADF te di ke li menm li prèt pou li bay yon sipò, kòmsi pou moun nan li te kapab òganize pou li te kapab jwenn manje, yo te prèt pou yo bay yon sipò a fanmi lan ki pa kapab respekte karantèn. Si yon moun pa kapab manje, te deja te gen pwoblèm manje, li t ap toujou jwenn manje. Men yon moun ki gen mwayen, ki pa te vrèman bezwen manje a, li t ap manje avèk moun lakay li, moun lakay li t ap pote manje pou li. Sa t ap yon jan senplifye travay ke nou ta genyen pou. M panse, petèt fason sa a, li te gen dwa pa t fason ki efektif 100 pou 100, li te kapab pèmèt diminye nan nonb de ka nou kapab gen, men si ke nou pèmèt, ann di ke moun nan li an izolman, petèt nan moman l an izolman an, nou pa asire ke si l pozitif oubyen si l negatif, men petèt li kapab pozitif. Donk, si nou pèmèt ke moun ki deyò nan kominote an toujou gen aksè avèk moun sa a rantre sòti, menm moun sa a li menm tou, a sèten pwen, li pral, li kapab kontamine moun lakay li k ap vin kote l, keswa k ap pote manje oubyen sa l ap pote an. Donk, m panse meyè fason an, se ke si nou gen espas la pou n mete moun yo, e n ta sipoze gen staff ki la, ki byen ekipe tou, ki fòme tou, e ki konn kijan pou yo entèrak avèk moun sa yo ki an izolman. Anfèt, kijan m te kapab di? Wi, li t ap, se yon estrateji li t ap ye bay moun yo manje. Men mentnan, gen sa pou nou konprann ladan l, nou pa te vle pran yon moun ki soti nan yon lokalite pou n al mete l nan yon lòt lokalite. Pa egzanp, yon moun ki Fèdil, ou retire l, ou al mete l Franchipay. Se pa konsa ke nou te vle fè l, nou te vle ke moun nan toujou rete nan kominote l. Sinon, lojistik la t ap vin two lou. Se kòmsi m ta di w ou t ap bezwen gen 38 kwizin pou w ap okipe. Alò, si tout selil yo t ap gen moun an menm tan, ou t ap bezwen gen 38 kwizin pou okipe an menm tan, pou chak ta gen anplwaye pa yo ladan l, sa t ap fè yon gwo lojistik. Sinon, fòk se youn oubyen de gwo lokal pou nou ta genyen, lè sa a, nou t ap genyen dè anplwaye. Mentnan, la a, li p ap vini yon pwoblèm. Imajine twa, nou ta di n ap mete youn Franchipay, n ap mete youn nan zòn bò lamè lan, epi nou mete youn nan zòn Pi Loran. Nou pa t janm konnen ki kote enfeksyon an t ap kòmanse. Èske moun nan lokalite sa a l ap aksepte, pa egzanp, Franchipay pa genyen, pa gen moun ki gen kovid, èske l ap dakò pou pran sa, yon moun ki gen kovid Savann pou li mete l la? Se pa yon lopital ou genyen, se yon espas kominotè. Pa kont, nan estrateji pa nou an, moun nan se nan lokalite l ke li ye, sanse li nan mitan fanmi li, li nan mitan moun ke li abitye viv, sa se pa, li pa t ap prezante yon gwo pwoblèm. Yon twò gwo risk, men kanmenm yon ti risk kanmenm. Se pa yon risk ke nou kapab elimine, men bon, m panse ke omwen nou gen yon estrateji kanmenm pou diminye efè oubyen diminye nonb de ka, jan pwopagasyon maladi a kanmenm. Bon, m panse kite moun nan nan zòn li an, sa se yon bon ide. E kanmenm, depi moun nan pa lakay li, epi moun ki ta toujou gen kontak avèk li yo, depi moun sa yo, yo gen sansibilizasyon an tou, e yo gen enfòmasyon ki jan pou yo trete lòt moun ki, m ta di w, ki an izolman. E bon, se toutafè itil kanmenm. E lòt, bon, e kesyon, pwochèn kesyon ke m ta renmen poze ou tou, e ou mansyone ke ou gen lòt, bon, ou deja reponn ke ou gen selil, pa egzanp, ADF, ke w ap travay avèk yo, e avèk lòt manm nan kominote. M sonje ke te gen yon atik ki te soti nan Le Nouvelliste, ki te kote ke Sen Bonifas te di ke yo genyen 55 sal, chanm oubyen kabann ki disponib. Èske se toujou le ka oubyen èske nonb de li sa yo li ogmante nou kote nou gen plis aksè pou n ta resevwa plis moun oubyen se toujou 55 lan ki disponib? Ofèt, nou te di espas ke nou genyen an, se yon espas ki kapab pran 55 moun an menm tan. Se toujou avèk menm espas la ke nou rete, paske lojistik pou kovid la, se pa yon bagay blag. Jiska prezan, pi plis malad ke nou genyen ansanm se 18 malad. Kantite oksijèn malad sa yo, yo ap resevwa, se tèt chaje. E sa vle di nou ap rete avèk 55 kabann nan, si toutfwa nou pa genyen yon epidemi ki eklate nan Fondèblan kote nou gen yon pakèt pakèt moun ke nou pa kapab pran an chaj, lè sa n ap oblije ogmante kantite kabann, kitaske se lòt espas de swen nan lopital la ke nou pran, nou konvèti an kovid, n ap oblije fè fas avèk sa. Men pou le moman, nou panse ke se pa 55. Men èske, pa egzanp, se BHI vrèman ki te an chaj pou konstriksyon sant kovid sa yo, nèspa? Wi, se sa, se BHI ki te konstwi l pou nou. Èske pa, bon, daprè sa ki pibliye tou sou sit Kellogg, èske yo gen plan pou yo, m ta di w, adisyone espas pou kovid oubyen konstriksyon an fini? Paske pou le moman, m kwè se 2 espas ki genyen, 2 sant, oubyen 2 building, si m kapab di, ki disponib, ki te konstwi pa BHI. Men daprè enfòmasyon tou ke BHI resevwa 149 000 dola US pou konstriksyon. Èske konstriksyon an li menm toujou, li toujou an kou e pral rive yon sèten tan kote nou pral bezwen plis espas pou nou mete moun, epi yo menm tou yo pral pèmèt nou, yo pral konstwi pou nou plis espas? Pou le moman, m pa panse ke nou gen plan pou nou konstwi plis espas. Paske nou genyen jiska 3 batiman ki enplike nan prizanchaj kovid. Paske a lorijin, nou te genyen yon espas pou ka sispèk, yon espas pou ka ki ta konfime ke yo genyen kovid, epi avèk yon espas kote nou te kapab mete moun ki grav yo. Moun ki pi grav yo, se nou t ap mete yo nan yon lòt espas, men pou le moman, se 3 espas la ke nou konte kite. Byen antandi, nan refleksyon ke nou genyen, nou gentan wè ki lòt inite de swen nan lopital lan, si toutfwa nou ta vin genyen yon gwo ijans nan Fondèblan akoz de kovid, ki kote nou kapab konvèti pou pran swen moun kovid. Dakò. Men ki... Nou pa gen entansyon al fè lòt konstriksyon pou sa. Epi lòt bagay m te vle mansyone, se ke mwen pa kwè BHI se sèlman pou nou menm. E alò, finansman sa, m pa kwè se sèlman pou nou l kouvri. Se sanse se finansman ki kouvri alafwa pou Sen Bonifas e Zanmi Lafans. Ok, dakò, dakò. Men so sa vle di ke pou jiska mentnan, toujou an Ayiti, e se sèlman 2 sant sa yo ki genyen, sant Mirbalè, ki resevwa moun ki, m ta di w, ki bezwen swen entansif, ki nan nivo 3 oubyen nivo kritik, si m kapab di, epi avèk Fondèblan, nèspa? M panse gen un peu plus que sa. Pa egzanp, mwen konnen gen lopital Sen Lik, Pòtoprens, ki resevwa moun ki nan nivo 3. E m kwè Leta te inogire yon espas nan zòn Kanaan, m kwè, yon lopital ke yo di ki te disponib pou resevwa moun. M pa konnen si li fonksyonèl, men m te wè yo fè pibliye foto, anpil bèl ekipman pou espas la. Ok. E o nivo de ekipman, kijan sa ye? Esplike nou petèt kòman sitiyasyon an ye o nivo de ekipman pou enfimyè yo e pou moun ki ap sèvi e avèk ki la k ap pran swen kovid 19, èske moun sa yo, e pale nou tou kisa yo genyen kòm ekipman e petèt kisa ki disponib, paske m kwè tou, e si m pa twonpe, m kwè nan menm atik sa, e doktè Pierre te mansyone, m kwè, genyen deja e kòmand ki plase pou ekipman, e pou pèmèt moun yo kapab fè travay la pi byen. Èske ekipman sa yo deja rive nan Fondèblan oubyen èske yo nan wout? Pale nou de sa. Ofèt, kijan m te kapab di, se de pi gwo priyorite ke nou genyen, se bay malad yo swen pandan ke nou ap pwoteje staff. Paske ou pa kapab gen yon lame ou di ou pral nan lagè, epi ou pa menm prepare sòlda w pou yo ale nan batay. Sanse se de pi gwo objektif sa yo nou genyen. Dabò, bay malad yo swen, men staff nou fòk yo pwoteje pou yo menm pou yo pa pran enfeksyon an. Se ke depi avan menm ke nou te kòmanse resevwa ka, premye estrateji ke nou te genyen, tout materyèl nou genyen ki te kapab itil nan priz an chaj kovid an tèm de blouz, an tèm de mask, an tèm de bonè, bòt, nou sanse, tout sa nou panse ki te esansyèl pou kovid, nou te kòmanse kenbe yo. Paske fò ou konnen ke materyèl sa yo, yo vin trè ra sur le marché, e malerezman an Ayiti, se pa pou pa fè bagay sa yo. Sa ki vin fè ke nou te degaje nou pou nou chèche kote nou kapab jwenn an Ayiti, menm si pri yo te egzòbitan. Nou chèche fè dè kòmand aletranje, sa nou te kapab jwenn, nou fè rantre o maksimòm pou nou kapab gen ekipman pou pèsonèl nou. Anplis de sa, nou gen OMS ki ban nou kèk ti koudmen, yo ban nou kèk materyèl de pwoteksyon. Gen ministè sante piblik ki te ban nou yon santèn de blouz pou tout sa, se pou kapab pwoteje pèsonèl ke nou genyen. Pèsonèl la trè byen ekipe e la nou pa fè diferans ant medsen, enfimyè oubyen yon èdswanyan, sanse tout moun mete menm ekipman. Se menm ekipman, youn k ap veye sou lòt nan inite an pou prevansyon enfeksyon an paske objektif la se zewo enfeksyon ki soti anndan inite kovid la. Byen antandi, youn nan bagay nou bezwen konnen se ke pwofesyonèl swanyan li gen ekspozisyon anndan lopital, li gen ekspozisyon lakay. Paske lopital la, tout moun konnen se yon milye ki potansyèlman kontamine. N ap fè tout sa nou kapab pou ke enfeksyon an moun nan li pa pran l anndan lopital. Men mentnan yo menm tou yo gon efò pou yo fè pou yo pa pran l lakay yo. Paske materyèl de ekipman yo, yo p ap mete yo lakay yo. Se pa menm ekipman ke y ap mete lakay yo. Yo gon vi òdinè menm jan avèk tout moun. Mentnan yo toujou bezwen respekte distans fizik ki genyen pandan yo lakay yo, respekte tout konsiy, lavaj dè men, e dezenfeksyon men, tout bagay sa yo, de tèl sòt ke yo menm pou yo pa kontamine lakay yo. Èske lopital la, èske nou genyen vantilatè, oubyen nou gen plan pou n ta achte, petèt gen de vantilatè ki disponib, si ta gen yon ka kritik, yon ka ijans, e tan pou n ta voye moun sa a ale nan lopital Mirbalè, e èske nou gen plan omwen pou n kapab, e bon, menm lè nou pa kapab genyen 50 vantilatè oubyen 100 vantilatè, men èske nou genyen, oubyen èske nou gen plan tou pou nou ta genyen? Alò, sa ki rive avèk kovid lan, se ke li jwenn ou nan jan w te ye. Pandan ke kovid lan la, li pa ba w okenn opòtinite pou vin amelyore. An se sans ke, pa egzanp, nou pa t gen respiratè atifisyèl, se pa yon bagay ke w kapab jwenn du jour au lendemain. Ki fè ke jiska prezan, nou pa gen respiratè atifisyèl. Ofèt, se sa k fè nou di nou se yon sant ki pran ka modere an chaj. Paske se pa sèlman gen vantilatè a. Vantilatè a, se pa sèlman yon bonbòn oksijèn, se pa sèlman yon mask a oksijèn, se pa sèlman tout jan m ta kapab di, se pa yon sewòm w ap annik mete. Epi l ap mande tou, fòk ou gen moun ki kapab opere l tou, kòm operatè ki kapab opere machin sa, fòk ou gen de espesyalis ki kapab opere, ki kapab manye machin sa. Jisteman, se sa m pral di w. Li mande fòk ou genyen tout yon arsenal ki pou mache ansanm avè l. Se pa ke nou ka di ke nou pa gen okenn posibilite. Non, m pa ka di sa paske gen yon fwa, malgre nou pa gen respiratè atifisyèl, men nou te gen yon malad ke nou te rive entibe, ki te fè 2 a 3 jou sou entibasyon nan sèvis ijans nou an, epi aprè sa yo te transfere l nan yon lopital Ozetazini. E malad lan te siviv. Sa vle di nou gen yon sèten degre d'expertise ki te kapab fè l, men se pa, nou pa gen anpil staff ki fòme pou sa. Ki vin fè ke, etan done ke gen de sant ki ta sipoze de sant de twazyèm nivo ki genyen l, nou panse ke li plis efektif pou le moman pou nou te kapab rete nan sa nou kapab fè an, paske nou deja konnen e plis ke la mwatye, pou m pa di plis ke de tyè moun ki ale sou vantilatè yo, y ap mouri. San ke nou menm nou te di ke nou ap fè yon fason pou nou fè sa nou kapab la pi byen. Byen ke nou panse ke a lavni, kesyon vantilatè a, se yon obligasyon ke nou ta sipoze pou gen. Ok, trè byen. E, bon, lè n ap gade tou, e, bon, m kapab itilize egzanp Ozetazini, pa egzanp, lè kovid lan te fèk kòmanse an, e prèske sistèm medikal Etazini an te vin ajenou nan yon sans, paske yo pa t gen ase doktè, kote medsen yo t ap travay prèske 24 sou 24, e yo menm pran, m ta di w, dè etidyan ki te nan lekòl medsin, ki vin pa menm fin gradye menm, epi yo te vin pote kole, vin bay kout men. E nou konnen, nan moman sa a, genyen, èske lopital la gen plan, m konnen gen 30, daprè atik lan, nou gen 30 pèsonèl ki disponib, e petèt nan moman an, tou le 30 gen dwa pa ap itilize, oubyen nou itilize tou le 30, men èske, si pa aza bagay yo ta vin pi mal, kote nou bezwen, nou bezwen kout men, èske nou gen yon plan byen detèmine kote n ap kapab jwenn medsen adisyonèl, oubyen èske nou gen plan tou pou n ta kapab rele petèt dè Fondèblankwa ki kit sa aletranje, oubyen kit se a Fondèblan, paske nou konnen gen anpil moun Fondèblan tou ki petèt gradye nan medsin oubyen ki enfimyè, menm lè ke yo p ap travay mentnan, p ap pratike nan Sen Bonifas. Èske ou gen plan nou menm pou n ta kapab rele moun sa yo vin ba nou kout men? Pou le moman, nou genyen un peu plus que 30 pèsonèl ki afekte a inite covid lan. Men nou te pran la prekosyon pou nou te fè fòmasyon pou tout pèsonèl ki nan lopital la sou priz an chaj covid 19. De tèl sòt ke si nou rive yon lè nou depase, nou konnen ke nou kapab genyen de resous lokal ke ki kapab ede nou kenbe. Men nan plan de kontenjans nou, se ke nou kòmanse vle prepare yon sòt de rekritman. Se ke nou ap gentan anboche moun, paske youn nan bagay pou nou konprann, covid lan, li vini avèk anpil ijans, men li pa vini avèk yon pakèt resous ki pral la pou toutan. E dans les années à venir, kòm yon enstitisyon ki genyen, m ta ka di w, 95 pousan resous li soti nan peyi etranje, ou bezwen itilize resous ou gen yo de fason rasyonèl. Paske tout moun konnen ke pral gon kriz ekonomik aprè covid. Se pa ke nou ap gentan anboche moun san ke nou pa ko vrèman genyen nesesite an. N ap kòmanse pwosesis de rekritman nou pou nou kapab gen de moun an atant, sito ke nou ta wè ke nou depase, nou bezwen plis moun, lè sa a, nou ap fè apèl a yo. Dakò, trè byen. E pandan ke w pale de resous lan tou, e pa egzanp, sitou resous finansyè, èske nou kapab remake tou, m pa konnen, bon, omwen mwen menm, mwen remake, m pa konn pou lòt moun, ke osi lopital la, si m pa twonpe tou, te resevwa yon trè trè don, yon trè bèl don nan men Kellogg tou, ke m felisite, mwen trè kontan sa, ki pèmèt nou kapab kontinye fè travay lan. E m kwè don sa a tou li pibliye sou sit Kellogg, ki se 650 000 dola US ke lopital lan resevwa. Èske nou menm nou gen plan tou pou nou fè tranch, pou nou tranche, m ta di w, resous sa a, pou lè bagay yo vin pi difisil e n ap toujou kapab an mezi pou n pa dèyè, pou n kapab, pou n gen mezi pou n achte oubyen whatever, sa ki nesesè pou nou founi swen, oubyen èske petèt resous sa a li menm li deja epuize, se yon lòt demand nou pral oblije fè oubyen chèche fon lòt kote? Alò, ofèt, Kellogg se yon patnè nou kapab di si, ki pratikman depi près d'une dizaine d'années ki ap kolabore avè nou, ap ban nou sipò. E sanse, se pa ditou etonan ke yo ban nou finansman pou kesyon covid lan, dotan plis ke yo gen anpil enterè nan kesyon sante nan peyi a e pou depatman di Sid, nou se pi gwo patnè an sante ke yo genyen e yo trè satisfè de sèvis ke nou bay. Mentnan, se youn nan bagay ki fè ke Sen Bonifas kapab kenbe pandan plis de 25 an, se ke nou fè itilizasyon rasyonèl de resous ke nou genyen yo le plis ke posib. Sèt, nou p ap mete an kesyon oubyen nou pa t mete aleprèv lavi yon moun, kèlkeswa moun li te ye an, poutèt pou lajan, men tou depans ke nou ap fè yo, nou byen kalkile yo, de tèl sòt ke pou nou pa fè gaspiyaj. Ki vin fè ke, ofireyamezi, patenè nou yo toujou wè ke nou efisyan nan kou sèvis ke nou ap bay. Mentnan, ki fason ke nou ap fè? N ap fè le maximum posib, tankou mwen di w, pou malad yo jwenn swen ke yo bezwen, pa egzanp, pou oksijèn, nou gen aparèy oksijèn nou pa kapab bay kantite oksijèn ke nou ta bezwen, ke malad covid yo bezwen. Se chak jou nou voye yon machin deyò al chèche oksijèn. E jiska Pòtoprens pou yo al achte oksijèn. Sa vle di sa vin fè dè kou adisyonèl. E wi, san sonje sa w ta pral di, men jis, m te gen enpresyon ke lopital Sen Bonifas tou, yo fabrike oksijèn pa yo pou kont yo, nèspa, non? Wi, nou gen yon konsantratè oksijèn ki te a tay oubyen a dimansyon konsomasyon oksijèn ke nou te genyen lopital, lè nou te stab, lè nou pa t ko gen covid. Mentnan, sèlman inite covid lan, li itilize 4 fwa plis oksijèn ke nou te konn itilize nou menm. Sa vle di, sa nou pwodui a, li vin twò piti, ki vin fè ke kounye a nou oblije se Pòtoprens nou pral achte. E youn nan bagay ke nou ta bezwen, pa egzanp, se genyen plis bonbòn pou nou mete oksijèn. Ou pa ka jwenn li achte nan peyi a. Se aletranje nou oblije òganize nou pou nou jwenn bonbòn pou nou fè rantre. Tout sa yo se dè kou adisyonèl. Nou ap achte tout ekipman pou nou pwoteje staf nou, n ap achte tout medikaman ke nou bezwen pou nou pran swen malad yo, nou ap aranje nou pou nou genyen kantite pèsonèl nesesè ki pou pran swen malad yo. Nou ap fè tout sa, men si rete, rete, si pa rete, nou ap òganize nou, men n ap fè fason pou nou itilize resous nou yo de fason rasyonèl pou ke kriz ekonomik lan pa frape nou twòp, pou nou kapab toujou kenbe avèk lòt sèvis de baz ke nou te genyen. Dakò, dakò. E youn nan bagay tou, paske pa egzanp nan, sitou avèk Covid lan, ou vrèman pa ka devine kòman sa pral ye, e li trè difisil pou kreye yon bidjè ki kapab, m ta di w, apwen. Donk, ou oblije pran bagay yo jan l vini, epi bon, ou prepare pou, kòmsi m ta di w, pou sa ki ka pi mal demen, paske jodi an ou gen dwa gen 20 ka, kòm m te di, ou pa konnen konbyen aprè demen ka genyen. Donk, m espere, e mwen menm m espere ke Kelòg, e avèk tout sanfwa l tou, avèk konfyans ke li gen nan Sen Bonifas, bon, an nou priye petèt yo ka fè yon lòt don ankò, e si sa ta vin pi mal, e bon, e pou ta pèmèt travay la kontinye, pou ta pèmèt moun Fondèblan e toujou, oubyen moun an Ayiti sitou, kontinye jwenn swen. Wi, nou espere sa. Bon, soulajman nou genyen se ke jan nou wè bagay la prale, li ta sanble. Di byen wi, li ta sanble ke se sitou fòm minè ke nou genyen, li ta byen bon si se fòm lejè la nou ta plis genyen e ke nou pa ta genyen twòp fòm grav ki mande pou gen anpil moun ki ospitalize menm jan avèk lòt peyi. Ok. E yon lòt kesyon, e èske pa egzanp, e nan kòmand nou te fè pou ekipman, èske kòmsi yon pati nan kòmand sa a, se nou menm ki peye l e nan don Kellogg fè a bay lopital lan, oubyen èske Leta ayisyen li menm, paske m konnen Leta te fè yon kòmand Lachin, kote, si m pa twonpe m, de 18 milyon dola, kote yo te achte materyèl. Èske Fondèblan li menm resevwa nan materyèl sa yo, oudimwens èske materyèl nou genyen an, li sòti nan 600 mil dola oubyen pati nan 600 mil dola Kellogg te bay lan? Alò, materyèl 650, 650 alò. Materyèl m kapab di nou genyen yo sòti plizyè kote. Nou gen materyèl ke nou te achte avèk lajan pa nou. Paske, ofèt, li pa t ap fè sans ditou pou nou yon lopital k ap fonksyone, nenpòt ki lè n te kapab gen yon ka ki vini, e ke pou nou t ap tann se lè nou jwenn yon kòb ki soti yon lòt kote pou nou ta prepare. Sa vle di, nou gen materyèl nou te kòmanse achte nan fon pa nou. Nou genyen, lè nou vin resevwa fon sa, konsa nou gen plis latitid pou nou kapab achte materyèl pou nou stoke. Sa fè yon dezyèm sous. E OMS te ban nou kèlke kit ki fè yon twazyèm sous. Mentnan, m te deja di nou ke Ministè Sante Piblik, yo te ban nou yon santèn de blouz pou ekipe pèsonèl ki ap pran swen moun malad yo. Men, anplis de sa, etandone ke tout tès yo sanse se sante piblik ki gen dwa pou yo fè yo, m kapab di yo itilize nan resous ke yo petèt yo te kòmande yo pou yo kapab fè tès pou malad pa nou. Trè byen. E bon, mwen byen kontan tout, e bon, nan pase, n ap pase rapidman nan yon dènye segman e ki gen pou n pale de, bon, petèt fonksyònman lopital lan. E pa egzanp, nou konnen ke gen yon majorite, anpil moun ki travay lopital la, ki se rekritman, m pa konnen pa ki mwayen, kòman rekritman fèt, men nou konnen ke gen anpil medsen ou enfimyè tou ki soti patou an Ayiti. Èske w panse li kapab nan avantaj Sen Bonifas si ke nou ta fòme, oubyen si ke nou ta fòme des gens de Fond-des-Blancs ki al etidye swa kèlkeswa Pòtoprens oubyen andeyò peyi an, lè yo menm yo retounen, yo menm travay ki kapab elimine kèk depans lopital lan ka fè anplis, paske lè yon moun, si w pran, si w anboche yon enfimyè Fondèblan, donk moun sa a li menm, ou pa pral peye lojman pou li, ou pa oblije peye transpò pou li prèske chak wikenn si moun sa a deside al wè fanmi li. Donk sa se yon kou ki vin minimize. Èske w panse li nan avantaj lopital la si ke nou ta pèmèt oubyen ankouraje tou plis jèn yo nan Fondèblan al aprann, ki vle dayè patisipe nan domèn, nan branch medsin nan, epi yo menm yo konnen ke yo kapab vin retounen, vin sèvi kominote yo, vin travay nan kominote yo. E sa nou rele, n kapab di an anglè, give back bay kominote an, olye ke petèt se yon lòt chwa ke yo fè. Bon, ofèt, se te gen yon peryòd yo te konn pale de lopital Sen Bonifas. Men mwen panse depi yon kenzèn dane, yo pa plis pale de lopital Sen Bonifas sèlman, yo pale de fondasyon Sen Bonifas. Alò, gon yon seri de moun ki te konprann, lè yo di fondasyon an, sa vle di fondasyon an la, se pou bay moun lajan. Se pa te rezon sa ki fè nou te rele tèt nou fondasyon. Sa ki fè nou di nou se yon fondasyon, se paske nou te vin rive yon kote, nou pa sèlman gen lopital la n ap jere, nou pa sèlman bay sèvis lopital la, men nou gen kèk lòt sipò ke nou bay nan kominote a. Pa egzanp, nou ede timoun ki nan lekòl primè. Yo pa anpil, yo te plis, kounye a nou ap diminye akoz de kesyon fon ke nou pa genyen menm jan ke nou te konn genyen yo, men nou toujou ede timoun ki nan primè, ki nan segondè. Nou gen anpil jèn ke nou ede ki ale nan inivèsite. Mwen panse ke nou, omwen nou gen yon kenzèn enfimyè gradye deja, ki se moun Fondèblan, ki gradye deja nan syans enfimyè. Genyen ki travay avèk nou, genyen ki travay lòt kote. Nou genyen omwen 2 medsen ki gradye nan pwogram nan deja, o, 3. Nou genyen 3 medsen ki gradye nan pwogram nan deja, nou genyen yon dantis, nou genyen yon dantis ki an fòmasyon, nou genyen de teknisyen de laboratwa, nou gen de jestyonè ki pase nan pwogram nou an, nou gen de agwonòm, nou genyen plizyè jèn ki pase, ki benefisye de pwogram sa e nou fè l pou plizyè rezon. Se pa sèlman pou nou kapab jwenn moun ki travay pou fondasyon an, wi nou byen kontan lè yo travay pou fondasyon an, sa ban nou kote pou nou fè yon ti djòlè, pou nou di, pou nou kòmsi montre travay ke nou fè e ke kounye a men jèn ke nou te ede, men n ap sèvi kominote a. Sa, se yon bagay ke nou byen renmen, men nou sitou fè l, se pou nou kapab pote plis enspirasyon pou jèn ki dèyè yo. An se sans ke, si li te gade la, li te wè jèn sa te devan l, e le pli souvan, se pa moun ki gen gwo mwayen ke nou ede. Se moun ki petèt, si nou pa te ede yo, yo pa t ap janm kapab fè inivèsite. Lè yo gade, yo wè moun sa ki pa gen twòp mwayen, men li sòti, li aprann yon metye, oubyen li vin enfimyè, oubyen li medsen, oubyen li vin yon jesyonè, li kontab, yo gade, yo wè li vin tounen travay nan kominote. Lè sa, yo gen plis motivasyon pou yo menm pou yo aprann, pou yo rete lekòl, pou yo menm yo kapab gen moun sa yo kòm de modèl. Pou ane sa sèlman, nou genyen 3 enfimyè gradye, nou genyen 2 medsen ki fèk gradye ki ap fè sèvis sosyal. An plis de lòt sa nou te gen ki gradye deja. Sa se yon bagay ke nou kòmanse fè e youn nan bagay ke mwen vle spesifye pou ou, a konpetans egal, n ap toujou pran moun Fondèblan. E m byen kontan tou konpetans egal lan, men èske souvan, èske pa ki, bon, èske gen yon, eskize m si m poze kesyon an, paske se pa domèn mwen tou, e domèn medikal lan, e sitou kòmsi pa egzanp pa ki mwayen lè yon moun, lè w ap anboche yon enfimyè, èske nou gen yon egzamen moun sa, e moun yo pran, oubyen pa ki kritè ki esansyèl ke nou chwazi pou nou, lè nou an rechèch oubyen n ap fè rekritman pou medsen oubyen enfimyè a? Lè nou ap fè rekritman. Èske nou mete lokal la èske nou mete lokal lan tou? E, pa egzanp, enfimyè, medsen lokal yo, èske yo menm, yo nan sans an valè oubyen yo gen yon avantaj, ke n ap chèche? Pa egzanp, si ke gen 2 medsen ki parèt ki postile pou yon pozisyon, kote kapasite yo te gen dwa egal, men difèt ke youn ladan yo se yon moun lokal, èske moun sa li menm, li deja benefisye de avantaj paske l se yon moun lokal? Èske. Wi, sanse se sa mwen di w a konpetans egal, n ap pran yon moun Fondèblan. Si kòmsi nou gen difikilte pou nou chwazi antre 2 moun ki fè menm nòt nan egzamen, ki fè menm nòt nan entèvyou, se moun ki Fondèblan ke nou ap pran. Mentnan, rezon ki fè mwen di konpetans egal, se ke se yon enstitisyon de sante ke w gen. Se oubyen moun, oubyen malad la jwenn swen ke l merite a, oubyen li pa jwenn swen ke l merite a. Mentnan, si gen yon pwoblèm ki pase, mwen p ap kapab di moun nan, bon, oke, fò w konprann sa paske mis ki fè sa, se yon mis ki moun Fondèblan. Non, m pa kap di l sa. M p ap kapab di l doktè ki fè sa, se yon doktè Fondèblan ki fè l. Sito ke moun nan, li gen yon kontra avèk yon Boniface, tout moun se menm. Se yon doktè Sen Boniface ki fè yon bagay. Se yon enfimyè Sen Boniface. Se yon brankadye Sen Boniface ki fè yon bagay. Mentnan, nou oblije mete anpil aksan sou konpetans lan. Se sa k fè nou gen yon pwosesis de rekritman. Lè nou ap fè rekritman yo, nou mete avi, nou mete kritè pou moun nan li respekte. Laplipa di tan, nou fè yon egzamen teyorik. Aprè egzamen teyorik lan, nou fè dè entèvyou e sètèn fwa, nou rele dè referans. Si se yon moun, si se yon pòs kote nou bezwen yon moun ki travay deja, ki di nou ke li travay deja, nou fè eksperyans. Men, tankou w t ap di l, se yon avantaj pou nou si ke nou anboche yon moun ki soti Fondèblan. Nou p ap bezwen ba l lojman. Li pa bezwen gen transpò, men e pa sèlman avantaj sa nou genyen. Lòt avantaj ke nou genyen, se ke se yon moun ki nan kominote an. Li ra an Ayiti. Ki konnen kominote an tou. Wi. Li konnen kominote a, e li ra an Ayiti pou yon moun ap travay pou pa gen yon lòt ti fanmi li ke l ap soutni. Cela veut dire que sa fè yon lòt pwa an mwens pou Sen Bonifas. Se kòmsi m ta di w si gen yon enfimyè. Se pa t nou menm ki te peye pou li. Li vin chèche travay nan Sen Bonifas, nou ba li travay. Sa pral fè ke li gen mwayen pou l ede lòt ti sè l la ale nan enfimyè. pou l ede lòt ti frè l la ale nan medsin, li gen mwayen an nan men l. Sa pral fè yon moun an mwens ke ki pral vin mande Sen Bonifas pou ede l. Dakò. Dakò. E, bon, e osi, pa egzanp, lè n ap pale de ogmantasyon avèk pwomosyon tou, èske nou gen yon estrateji nou anplwaye oubyen èske se yon, petèt, se yon komite ki deside oubyen se board ki deside, kòman sa fonksyone? Epi tou, pa egzanp, e, bon, nou konnen lavi an li menm, tank bagay ap pi chè, l ap pi chè, e lavi an vin pi difisil, e an menm tan tou, Sen Bonifas, e gen dwa pi difisil pou Sen Bonifas jwenn fon tou pou l fonksyone. Kisa ki pèmèt nou, e petèt ofri moun yo, e m ta di w ogmantasyon, e osi, e ki jan de kritè, ki jan de, m ta di w, ki lye nou gade, nou baze pou nou ofri pwomosyon avèk dè anplwaye k ap travay nan lopital lan? Bon, mwen menm, youn nan bagay m kapab di, Sen Bonifas se inik kote m travay. Se inik kote m travay, e tankou m te di w, m te kòmanse travay isit la kòm enfimyè, mwen travay kòm medsen, kounye a mwen vin nan ekip dirijant, se ke se pa yon kado ke yo fè m. E ke mwen merite sa m fè a. Ou travay pou sa. Wi, mwen merite sa m fè a, menm si se nan Sen Bonifas ke mwen aprann aplike sa m aprann lekòl. Sa se yon opòtinite ke yo ban mwen pou mwen kapab afime mwen antanke pwofesyonèl. Mentnan, mwen menm, youn nan bagay mwen panse yon moun bezwen fè, se montre diferans lan pa rapò a lòt pwofesyonèl. Se sa ki pou fè remake w, vin yon bon pwofesyonèl, non sèlman fò w konn anpil bagay, men gen yon kesyon datitid. Pou ou jwenn yon pwomosyon, fòk ou montre ke ou diy, oubyen m te kapab di, yo kapab fè w konfyans nan sa w pral fè. An se sans ke, yo pa ka annik pran nenpòt moun, yo di, yo annik pran w, gen de kritè pou yo pran, se yon moun ki fè travay byen, se yon moun. Fòk ou kalifye. Fò w kalifye dabò, fòk ou fè travay ou byen, epi fòk kòmsi ou se yon moun ki vle avansman enstitisyon an. Fòk se pa yon moun k ap machande, m ta ka di, volonte l pou li rann yon enstitisyon sèvis. Mwen, m panse se konsa ke yo fè l, men an jeneral, lè yo ap fè pwomosyon, yo konn fè, depandamman de pozisyon an, bay. Pa egzanp, m sonje nou pa t ko gen enfimyè responsab nan chak depatman. Lè sa a, yo te fè yon konpetisyon ki ouvè pou tout enfimyè ki nan menm depatman, ki ap travay deja, epi nou fè yon egzamen avèk yon entèvyou, e ke nou chwazi moun yo. Byen antandi, lè sa a, gen moun ki pa te kwè l, men apre sa, yo wè ke efektivman sa nou te di nou ap fè a, n ap fè l. Dakò. Ben, trè, trè byen. E m panse tou, istwa w kapab yon egzanp pou anpil lòt jèn tou, paske ou kòmanse depi an 95 kòm yon enfimyè e si w arive adjwen direktè jeneral lopital la, m panse se yon rèv ke anpil lòt moun k ap travay nan lopital lan tou, lòt jèn ki Fondèblan k ap travay nan lopital lan, gen dwa met nan tèt yo ke yo ka reyalize tou, paske kòm ou di, ou travay pou rive la. Donk se tout a felisite. Mwen espere ke lòt jèn, lòt moun k ap travay lopital lan tou, kontinye travay di e pou yo itilize w kòm yon egzanp tou, paske si l posib pou ou, m panse ke li posib pou tout moun tou, il sifi ke yo travay pou sa, nèspa? Bon, ofèt, mèsi pou konpliman yo. E, ofèt, mwen menm, mwen panse ke jèn Fondèblan yo gen anpil opòtinite. Yo gen anpil opòtinite, pa egzanp, nou gen dè zekòl ki de bòn kalite, e ke nou gen dè jèn ki soti nan lekòl Fondèblan, ki arive pase nan inivèsite, e ki vini, ki travay kòm pwofesyonèl, ki montre ke yo se de vrè pwofesyonèl. Mwen, youn nan bagay mwen mwen menm avèk kèk lòt zanmi te fè, pa egzanp gen Agwonòm Dumonel, youn nan inisyativ ke nou te pran depi kèlke, m ka di 3 ou 4 an, chak ane nou konn fè yon aktivite avèk de jèn ki soti depi nan twazyèm pou rive nan filo, pou yo gade ki feblès ke yo genyen, kòman yo kapab amelyore yo pou yo ka rive pase nan egzamen deta. Paske mwen menm, m fè etid mwen nan Inivèsite Deta, youn nan bagay ke mwen te swete, se ke jèn Fondèblan yo pa konprann ke yo pa kapab rantre nan Inivèsite Deta, e si yo pa gen mwayen, yo pa gen kòb pou yo ale nan prive, yo fin fè filo pou yo oblije chita la. Mentnan nou fè de seyans ansanm avèk yo pou yo aprann konnen ki matyè pou yo prepare, kòman yo kapab prepare yon egzamen deta, sa ki kapab fè ke yo reyisi nan konkou yo. E m panse tou, jèn yo, yo kapab, si gen jèn ki enterese, pa egzanp, nan domèn medikal lan, èske Sen Bonifas li menm prè pou l ba yo soutyen an? Èske pwogram sa a, sitou ke w t ap pale a, èske pwogram sa a se yon pwogram ki la a lon tèm, ke nou panse petèt nan 5, 10 an toujou, k ap toujou prezan? La a gen yon ensètitid, an se sans ke se pa menm bagay avèk lopital. Pa egzanp, li pi fasil pou yon enstitisyon de sante pou li jwenn de finansman pou li peye swen. Pa egzanp, Kellogg's ap ede peye swen nan lopital. Ou kapab jwenn yon pwojè pou bay plis swen, oubyen pou bay yon meyè kalite swen anndan lopital. Men se de donè prive ki konn sitou soutni pwogram edikasyon. E se la li yon ti jan difisil, sa pral depann de kijan opòtinite yo ye. Lè nou gen mwayen, nou pran kèlke moun, lè nou pa genyen, nou oblije, nou pa ka. Pa egzanp, pandan nenpòt 4 an, nou pa t ka pran enfimyè. Nou pa t kapab bay enfimyè yo sipò, oubyen nou pa t ka bay lòt sfè yo sipò, se sèlman enfimyè ke nou te bay sipò. Pou ki rezon? Paske nou te gen yon donè ki di li menm se sèlman enfimyè li deside sipòte. Lane dènyè, nou te jwenn yon ti mwayen pou nou te kapab gen kèk lòt pwofesè, kèk lòt moun. Nou pran kèk lòt moun ke nou gen, men se sitou moun ki nan sante yo ke nou bay sipò lan. An jeneral, moun nou kòmanse avè yo, nou toujou fini. M pa ka di w èske ane pwochèn la m ka pran nouvo, men sa li gen anpil ensètitid ladan. Ok, trè trè byen. E avan, jis avan ke mwen pase, m ta renmen pran petèt 2 ou 3 kesyon nan men moun ki ap ekri sou Facebook yo, paske gen anpil kesyon la. E jis avan sa, e yon dènye kesyon m ta renmen poze w tou, èske Sen Bonifas toujou, pa egzanp, m sonje te gen yon epòk, Sen Bonifas te konn ede nan yon seri de pwogram sosyal, pa egzanp, foutbòl, e chanpyona, lòt ti aktivite. Èske Sen Bonifas toujou sponsorize oubyen bay patisipasyon nan sans sa oubyen non? Nou toujou jwenn yon mwayen. Nou toujou jwenn yon mwayen pou nou patisipe. Lè nou pa vrèman pa gen kòb ditou pase pou nou pa patisipe, nou prefere al fè yon seyans edikasyon. Pa egzanp, lè nou fè sansibilizasyon, genyen, pa egzanp, nou peye pou son. Pase pou nou pa patisipe, nou prefere sponsorize son an pou nou kapab fè pase yon mesaj nan aktivite sa yo. Nou toujou fè sa. Mwayen yo pa menm jan yo te ye il y a de cela peut-être 8 ans. Paske gen de peryòd ke nou genyen de pwojè ke nou genyen avèk yon seri de òganizasyon ki gen anpil sansibilizasyon ladan yo, lè sa, nou sipòte pi plis aktivite kominotè. Men lè nou pa gen twò gwo mwayen, nou jwenn yon fason kanmenm pou nou patisipe. Ok. Bon, trè byen. Kanmenm, depi, m panse ke prezans Sen Bonifas lan la, e m panse Sen Bonifas tou, se youn nan enstitisyon ke moun Fondèblan valorize anpil. Donk li toujou bon lè gon bagay k ap fèt ke nou wè Sen Bonifas afiche, li montre tou ke moun Fondèblan yo, yo pa pou kont yo, yo gen enstitisyon an ki avèk yo. E epi, yon lòt kesyon tou ki vin nan memwa mwen, mwen sonje ke dènyè fwa m te fè yon parèt lopital la, e kantite de moun ke m te wè lopital la, se te ekstrèmeman, yon chif, kòm si m ta di w, ki difisil pou konte menm. E pafwa tou, gen moun ki konn vini, yo oblije dòmi pou demen, paske yo pa gentan wè medsen, e menm dènye enfòmasyon ke m genyen, menm sou kote ki betone a, gen dèfwa, anpil moun konn dòmi la paske yo pa genyen kote pou yo dòmi, yo oblije dòmi pou demen si Dye ve. E m panse se yon sitiyasyon ki trè kritik, ki trè grav tou, sitou moun k ap dòmi nan lari. E èske Sen Bonifas gen yon plan nan tèt li, petèt pou n ta vin genyen konstwi yon lòt branch, petèt ki kapab, bon, pi pre, e pou moun k ap sot deyò yo, menm lè ke se nan yon lòt vil oubyen yon lòt kote an Ayiti an ke lopital sa ta konstwi pou pèmèt ke presyon sa ki sou lopital Fondèblan an diminye, oubyen tou quand il s'agit de lojman moun k ap dòmi nan lari yo, èske Sen Bonifas tou petèt gen ide pou ta konstwi yon kote, menm lè moun yo peye pou sa a yon pri redwi, e pa sware, oubyen kijan sa ka fèt lan? Èske nou gen, èske Sen Bonifas panse ak sa kanmenm? Sa se yon bagay ki pataje. Kesyon moun ki ap dòmi lopital, paske nòmalman nou pa te gen nan lide nou pou moun vin dòmi lopital. Nou menm nan lide pa nou, se ke moun nan vini nan maten, li pran swen, li ale lakay li. E nou fè tout fason pou nou fasilite sa. Pa egzanp, kounya nou kòmanse travay depi 5 è edmi, 6 è di maten. Ou deja gen moun nan achiv, moun k ap fè sou-tit yo ki deja kòmanse ap travay. Se yon fason pou n ka kòmanse travay lan pi bonè. Depi 7 è di maten, ou gen doktè ki kòmanse konsilte moun. Lòt sa nou fè, se ke nou pèmèt ke moun nan li fè egzamen an menm jou ke li vini an, li tou gen rezilta l, se yon fason pou l pa bezwen dòmi, pou l kapab retounen lakay li. Men, sa rive ke moun yo, le fèt ke yo soti lwen, yo vini, yo vin dòmi lopital. Mentnan, èske Sen Bonifas gen plan pou li al etabli li lòt kote? Èske se sa la solisyon? M pa kwè. Paske al etabli yon lòt kote, ou pral vin gen moun, yon pakèt lòt moun k ap vini. Se kòmsi m ta di w se repitasyon ke w konstwi an, kòmsi moun ap vin jwenn ou pi plis. Mwen menm, mwen panse ke se yon mouvman dansanm ki ta dwe fèt pou ke yo ranfòse sistèm de sante a pou moun nan li kapab jwenn swen kote li ye bò lakay li. E se youn nan bagay ke Sen Bonifas fè, fè pledwaye bò kote patenè li yo, tankou USAID, tankou Fondasyon Kellogg, kòmsi pou travay avèk lòt lopital pou ranfòse kalite swen. Pa egzanp, nou te gen yon peryòd, nou te gen yon pwojè avèk UNICEF, nou pa te janm, kòmsi m ta di w, ale pou n al fè pwomosyon pou moun vin Sen Bonifas. Okontrè, nou te al fè klinik mobil bò kote moun nan peryòd matchou, pou moun yo pa te vini an twò gran nonb bò isit. Se sa ke nou fè, se sa nou pwone, se fè pledwaye. Mentnan, pou moun ki vin akonpanye malad. Mwen konnen nou gen pwojè pou nou elaji sal datant nou an, pou nou kapab fè prevansyon transmisyon enfeksyon. Petèt nou ap genyen pou nou fè yon espas kote moun yo kapab dòmi, men se pa yon bagay ki ap janm ka akomode tout moun ki vle vin dòmi. Sa m depan kou ta pral di. Èske se pa ta gen yon inisyativ lokal pou ke gen de moun ki fè yon konstriksyon kote moun yo pa peye chè, paske l ap trè frekante, pou lè moun nan vini, li kapab jwenn yon kote pou l dòmi, e ke li pa bezwen depanse yon pakèt kòb. Wi, bon, m panse sa tou. Sa, mwen menm mwen panse sa moun nan kominote a te kapab fè l, li t ap vini yon sous de revni pou yo tou. Bon, wi, bon, m konplètman dakò avèk ou. M panse ke sa fè pati devlopman kominotè tou. Men difikilte ki genyen, pa egzanp, ou wè nan Fondèblan, mwayen yo gen dwa pa tèlman fasil pou pèmèt ke gen des entrepreneurs ki pral rantre nan yon pwojè tèl. E sitou, pa egzanp, lè w konstate Sen Bonifas se youn nan nimewo 1 enstitisyon kote moun yo jwenn anplwa nan Fondèblan, pa tèlman gen lòt kote ki gen anplwa. E petèt Sen Bonifas gen dwa an mezi pi byen plase e an mezi finans pou l ta kapab akonpli sa, men kanmenm se yon pati, se yon kote tou, e lòt moun nan Fondèblan gen dwa panse sou sa. E osi Fondèblan, moun Fondèblan ki aletranje tou, m panse li t ap trè bon, li t ap trè bon pou kominote an tou. Wi, mwen panse li t ap trè bon pou kominote a, men pa bliye, moun k ap vin dòmi yo, e moun nan kominote a ke yo ye. Paske, ofèt, si, an jeneral, Sen Bonifas, li pa fè aktivite a bi likratif. Aktivite nou yo, se aktivite san bi likratif. Yo plis jenere depans pou nou ke nou fè pwofi. Mentnan, sa pral vin yon chaj, pa egzanp, si nou al fè yon espas kote pou moun dòmi, pou moun nan vin peye pou l dòmi, sa pral mande w pou gen plis, fò w gen kòb pou fè konstriksyon an, fò w genyen kòb pou peye anplwaye, gen tout yon lojistik ki pou mache ansanm avè l. Ò, nan estrikti nou, nou pa rantre kòb. E mwen menm mwen panse ke pou yon kominote avanse, ou pa pran tout responsabilite ou gen ou mete l sou yon sèl antite. Yeah. Men, mwen panse ke menm si, eskize mwen, mwen panse ke menm si nou pa gen anpil kòb, moun yo gen dwa pa anpil kòb, men chaje jèn Fondèblan ki genyen, ki m ta ka di anpil ekspètiz. Chaje moun ki ap viv aletranje. Tout sa yo se de bagay ke moun yo te kapab fè, pou fè yon konsòsyòm ansanm, nou mete yon kòb, nou fè yon bagay tankou yon sosyete anonim, nou fè yon bèl bagay, yon moun gen dwa se tèren an li genyen, se tèren an ki kontribisyon pa l, yon moun gen dwa se enjenyè ke li ye, li mete ekspètiz li pou fè konstriksyon an, nou gen dwa mete 10 moun, 15 moun mete ansanm, yo fè yon bagay. Men nou fè yon bagay ki potab, pa egzanp, ki gen plizyè chanm ladan l, nou gen dwa gen yon restoran, nou gen dwa, ki m ta kapab di, nou fè yon restoran kominotè, an se sans ke moun nan ap peye pou manje. Moun ki vin lopital la, l ap peye pou l manje, men l ap peye yon kòb, se pa yon kòb ki pral fè yon pakèt lajan, men sa pral pèmèt ke gon ekip moun ki jwenn travay, ki pèmèt ke gen plis resous ki ap veyikile oubyen k ap sikile nan kominote an. Dakò, dakò. Donk, bon, m toutafè dakò avèk ou. M panse ke anpil, sitou dyaspora k ap tande la, se yon bèl plan, se yon bèl opòtinite pou biznis si ta genyen ki enterese. Petèt sa se sa yon premye pa. E nou tou bay poul lan la pou yon moun ki ta renmen konstwi yon bagay an kolaborasyon tou avèk lopital Sen Bonifas, li t ap trè bon. Donk, ok, kounye a, nou prèske fini. M ap di w mèsi ankò yon fwa tou, paske pou tout tan sa tou, e m ap di mèsi a tout moun ki branche, ki rete la pandan tout tan sa, e ki ap swiv, ki ap kòmante tou. E m ap pran yon kesyon nan men yon moun ki te afiche kesyon sa, sa fè depi 2 jou, ki se Milor Bisret ankò, e ki di ke, ok, kesyon pa m nan, se pou doktè Clermont. Mande doktè Clermont pou mwen ke sa fè lontan Sen Bonifas ap kontribiye nan fòmasyon kèk jèn etidyan nan Fondèblan. Mande l pou mwen pou l prezante yon statistik de etidyan sa yo pou mwen, konbyen ladan yo ki fini, konbyen ladan yo ki itil Fondèblan, e ki pèspektiv ki genyen pou 10 pwochèn lane yo. M kwè gen yon bon pati nan kesyon sa ke w deja reponn, men kanmenm, pase brèf kanmenm, pou n ka pran lòt moun ki anba live la, de twa lòt kesyon anba live la. Bon, petèt ke si w te ban mwen kesyon sa, m t ap prepare statistik la pou Milor. Men m pa te konnen sa. Men ofèt, se ke, tankou m te di, nou genyen de medsen, nou gen de jestyonè. Men an jeneral, m kapab di moun ki nan sfè de la sante yo jwenn plis opòtinite pou yo retounen bay Fondèblan sa ke yo menm yo te aprann nan, byenke nan lòt sfè yo, malerezman pou nou, nou pa ka anboche tout moun. Nou pa ka anboche tout moun, nou gen de jèn ki la, ki fini e ke nou pa kapab anboche yo. Mwen dwe Milor statistik la. Ebyen bon, Milor ap gentan jwenn li. E ok, lòt kesyon, se Yvelise Saint-Tidor, m kwè ki te poze li. Kesyon an se te, lè yon moun mouri lopital la nan covid 19, ki dispozisyon lopital la, kisa yo fè avèk moun sa? Bon, alò, ministè sante piblik gen tout yon pwotokòl. Lè yon moun mouri, jiska prezan, sa nou fè nou menm nou dezenfekte kadav la avan ke nou remèt. Men, se fanmi l ki responsab sa yo ap fè avè l, oubyen gen yo mete nan mòg. E sante piblik te di l ap travay avèk responsab mòg yo pou yo konn kijan pou yo kondisyone kadav sa yo, men nou menm nou toujou fè dezenfeksyon epi mete yo, n ap mete yo nan yon sak mòtyè. Mentnan, rès lan, se antrepriz finerè yo ki ap fè rès lan, oubyen fanmi l. Men sof ke yo toujou, etan done ke nou toujou pale avèk fanmi yo, gen de bagay kiltirèl ke yo pa kapab fè, pa egzanp, fè gwo vèy, distribiye manje, distribiye pen, bwè kafe, de bagay konsa, kòmsi yo pa kapab fè sa paske an jeneral, moun nan li ap viv nan yon fanmi. Si l mouri nan covid, se kòmsi m ta di w lòt moun yo se de ka sispèk ke yo ta ye. Oubyen se de ka kontak ke yo ta ye, yo ta sipoze an karantèn. Men yo pa kapab fè tout aktivite jan yo ta vle. Trè byen, trè byen. Ok, nou gen yon lòt kesyon de Ti Joelson Ménian, li kesyon an sou ekran tou, e ki di ke mande doktè lan nan nòt ke yo te pibliye an, yo te mete yo gen yon nouvo aparèy oksijèn. Poukisa yo pa enstale l? Wi, nou gen yon nouvo aparèy oksijèn, se pa covid la non ki fè nou achte nouvo aparèy oksijèn. Men, pou nou enstale nouvo aparèy la, ou bezwen gen ekspètiz. Mentnan, nou pa gen moun ki gen ekspètiz lan, fòk se yon moun ki ta soti aletranje ki pou vini enstale l pou nou. Mentnan, kòm moun yo pa ka vwayaje pou yo vini, sa ki fè ke aparèy la li la, sèt, li t ap ban nou yon bon koudmen pou nou genyen oksijèn, plis oksijèn ki disponib, men nou pa kapab enstale l, dotan plis ke aparèy sa, se pa yon aparèy ki ap pèmèt ke nou plen bonbòn. Se yon aparèy ki t ap pèmèt ke nou delivre oksijèn dirèkteman nan ijans. Se pou sa li te achte avèk kapasite ke l genyen an, se sèlman sèvis sa li ka apwovizyone. Ok, trè byen. Ok, n ap pran petèt youn ou de kesyon ankò, e aprè sa nou pral fini avèk emisyon an. Donk, men yon lòt kesyon ki se mande doktè an pou mwen, èske se leta ki gen bidjè pou lopital la? Non, se pa leta ki gen bidjè pou lopital. Leta gen bidjè pou lopital piblik yo. Mentnan, nou menm, se nou menm ki prepare bidjè nou an fonksyon de resous ke nou genyen ki disponib. Sepandan, Leta oubyen MSPP se gwo patnè nou pou kèlke aktivite. Pa egzanp, pou vaksinasyon, menm jan avèk tout lòt enstitisyon yo, se Leta ki ban nou vaksinasyon. Ki ban nou vaksen pou nou kapab fè vaksinasyon. Lòt bagay mwen kapab di, lè yo ap fè fòmasyon, yo envite nou nan fòmasyon. Tankou m te deja di nou nan kad kovid lan, yo ban nou yon santèn de blous deja, yo fè egzamen pou nou. Pou lè pwogram priyoritè, tèl ke la malarya, la tibèkiloz, yo ban nou entran pou sa. E ke, an gwo, se sa. Petèt ke nan kovid la, yo pral ban nou plis sipò. men yo pa ko rive. Mentnan, lè nou gen sipò OMS, se kòm si m ta di w se yon sipò Leta ke nou genyen, paske OMS se Leta, tout sipò li bay sanse se pou Leta ke li bay sipò sa yo. Dakò. Men bidjè Sen Bonifas, se li menm, se Sen Bonifas ki prepare l epi ki egzekite l, byen antandi, avèk sipò patenè ke nou genyen yo, paske nou pa yon òganis a bi likratif. Trè byen. Donk, m panse m poze w tèlman, tèlman anpil kesyon. Ok, nou retwouve nou. Nou pral rive nan fen emisyon an. Si gen yon kesyon ke mwen pa t poze ou, oubyen si ou gen yon dènye, dènye mesaj, dènye mo ke ou ta vle di, sitou avèk tout moun Fondèblan ki t ap gade w la, e moun Fondèblan tou ki aletranje, kisa l t ap ye? Bon, se ke mwen oblije retire videyo a paske mwen sinyal la bese konsiderableman. Pa gen pwoblèm. Dènye fraz ou di yo, yo ap koupe. Donk, se te yon plezi pou mwen pou m pataje avèk nou kèk enfòmasyon sou lopital Sen Bonifas epi sou aktivite ke nou ap fè nan Fondèblan. Si mwen gen yon bagay ke mwen ta renmen di, se ke mwen ta renmen di tout moun Fondèblan, se ke yo gen anpil chans paske yo gen yon kominote ki pa menm avèk lòt kominote e ke gen yon seri de aki mwen ta renmen ke yo toujou kenbe e ke, pa egzanp, patisipasyon nan tout sa k ap fèt Fondèblan, m ta renmen ke jèn yo kenbe kilti sa, paske ofèt, si nou gen lopital Sen Bonifas, se patisipasyon jenerasyon avan nou an ki kite sa pou nou. Nou gen anpil chans di fèt ke nou gen de bòn òganizasyon ki vin travay ansanm avèk nou. Pa egzanp, nou gen Sen Bonifas, nou gen òganizasyon Pastè Jean Thomas, yo renmen Fondèblan, yo bay anpil sipò. Men, fòk nou gade nan ki mezi nou menm nou kapab konsolide sa nou genyen yo pou nou rann yo dirab. Paske ofèt, ou kapab genyen yon sipò pandan 50 an, pandan 30 an, pandan 40 an, pandan 75 an, men si ou menm ou pa apwopriye sa k ap fèt lan, pou transfòme l, pou kapab kenbe l pou lontan, sa ka rive ke ou pa genyen l pou toutan. Mwen ankouraje jèn yo pou yo pèfòme yo, pou yo vin pi bon chak jou, e ke pou yo vin gen lidèchip zòn nan. Se vre se pa toujou peyan, men sanse se lakay nou, se nou menm ki pou fè lakay nou. Mèsi anpil, epi kenbe la. Bon, e Doktè Miliane, se te yon plezi pou m te gen ou avèk nou aprèmidi an la. E m panse ke bi e pwogram Alo Fondèblan sa, se jis pou pataje dè enfòmasyon, pou pèmèt moun Fondèblan ki tout kote konnen yon seri de enfòmasyon, konnen kijan Fondèblan ap bouje, e ki travay, ki kantite travay e moun nan kominote a tankou ap fè. Donk, m panse sa vin bay yon apresyasyon siplemantè e pou tout sa k ap fèt nan kominote a, pou tout sa n ap fè, e osi tou, e yon lòt apresyasyon tou pou lopital Sen Bonifas. Donk, mwen swete w yon bòn aprèmidi e mwen swete w tou kouraj nan travay ke n ap antreprann pou kovid 19 lan. E mwen swete tou ke bagay yo pa pase e twò mal pou nou nan Fondèblan e moun yo ap kontinye tande konsiy yo, e pran prekosyon, e bon, pou pèmèt maladi an pa rive frape nou nan yon nivo ki twò egzajere. Mèsi e ankò yon fwa, pase yon bòn aprèmidi.